n'empêche. An fransè, on dit petit qu'empêche. Hey. Pas, yon moun vote pou ou. Waw, waw. Ah non, non. Kowona deyò, monchè. Kore ye. Wi. Se pa yon kliyan. Wi. Kòman ou kòmanse ap grandi wi la. Ah, mwen m kòmanse ap grandi wi. That's it. Mwen, gade, wè mwen m pa nan rans. Lè m di w m ap fè w grandi, an fè w grandi. Sa ou menm tou, ou fin grandi, sa vle di, n ap bay wotè. Wotè ou vle a, ou pa menm pè mande. Ou ta vle wotè yon pye palmis, n ap ba w yon ti pye palmis, wi, pa gwo gwo wo non. Se pa pou yo pa wè w mal fèt pami moun. Vre? Wi, se sa k fè m vin avè l la. Ti pye palmis peyi, ti pye kokoye peyi yo, ou gen dwa wotè ou vle a, ou gen dwa chwazi. Ou gen, si w vle wotè yon pye banbou tou, n ap fè w grandi. Vre? Sa wè sa son, sa wè sa son tèstaman, Nouvo Tèstaman. Wè sa? Nouvo Tèstaman, sa son chan desperans. Sa depi yo, nou priye sou tèt ou. Avè l, nou mete l lè w konsa, ou pa ka pa moute. Exactement. Ok. E kòman w rele, hein? M rele Ti Bayawonn. Ah, Ti Bayawonn. Ah, men fanmi w prèske. Sou granpè sa Bayawonn. Se vwazinaj mwen li ye. Ah, ok, ok, ok. Nou rete nan menm katye. Menm katye, ok. M t ap pale l de ou. De mwen. Ou se yon pastè ki fè, konn fè moun grandi. Grandi, non, pa sèl grandi tou, fò di lè moun twò wo, m fò l bese tou. Se sa pastè. E m di m men menm kote pa kote w. Ok. M avè w. Ok. Oh, felisitasyon, hein. Ok. Bon. Ou pa yon moun ki maledve? Non, pas. M pa maledve non, pas. Si yon moun di m lanmèd, m nan dyòl ou. Oh! E si yon moun ta fout joure manman m, m joure manman w tou. Oh oh! Epi di pa maledve? Tanpri w fanm. E fanm, konn kote w ye la tande. Tande fanm, konprann nou. Pa konn joure manman anfas yon pastè. Mande l pou wè non nan legliz la, m poko janm joure moun non. Anndan legliz la. Se yon match, nan yon match foutbòl sèlman m t ale. Yon nèg t ap fè frekan avè m. M te fout vekse. M di lanmèd pou li epi gen yon dyòl mwen. Epi m te fout vekse, m fout joure manman l wi. Sa te di pas. Sa m te di pas. Ça reste personnel de moi-même, exactement de moi, personnellement de moi-même aussi, sans faire de pléonasme. Ti konprann? Wi. Mwen ka konprann. Se yon moun ki vin grandi nan ki tout bagay sa te ye la. M te gentan ba l tout prensip yo, pas avan m vin la m mete l chita m rakonte l tout. Gade, se premye nèg wi ki ban m feeling konsa. M pa konprann. Sa mwen, e pa grandi ou te mennen grandi? Wi pas m te mennen l grandi. Nan ki feeling ou te ye la, sak ba w feeling konsa? Se paske w konn marye koulè ki fè m pran feeling nan ou konsa. Kisa l ye? Paske w konn marye koulè ki fè m pran feeling nan ou konsa pas. Oh. Gade koze lòtrejou. Pou vès gwo bouton m te di pastè a. Li fache pou sa wi. Se vre? Pa mal tande. Mezanmi gade bèl bouton. Merde. Oh. Sa k pase la? Kote w jwenn ti anwo yo sa? Bèl bouton. Waw gade mwen jan. Fout. E pa grandi vin grandi. Wi pas. Al avè li. Ah pas, pa fè sa, pa fè sa pas. M konnen l pat konnen. Se pa kesyon de pat konnen, fout, yon fanm pa ka cho konsa. Ou wè sa m tap di a? Chita, chita se grandi ou bezwen grandi. Pas on lòt, relax, relax pas. Men sa lal chache menm? Bèl brezo, bouton, gwo bouton. Titò la di byen. Men pas. Non, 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 non. Fò w konprann, pale avè l. E ou konn sa k ap fèt? Dam sa son frekansitez. Pou tèt frekansitez ou. Ou konn sa l ap fè? Pou tèt frekansitez li. M te di m t ap fè l grandi pou 15 000 goud. 50 000. Si l pa dakò, ale avè l. Ou wè nan kou mete m? Ou wè nan kou mete m? Kounya li mande m plis kòb. Ou wè nan kou mete m? Kounya ou fè l mande 50 000 goud. Ou degaje w bay li. Eskize pas, m pa te konnen pas. Fè bak. Eskize m pas. Kòman eskize w la? M pa te konnen. Mesye, mwen gade, m ap esplike w yon bagay byen. Imajine w, ou vin ak yon moun se grandi vin grandi. Depi l parèt, m bay feeling. Ebyen pas, depi jan w kanpe a ou ka bay feeling vre pas. Ou marye koulè a byen, koulè a byen marye. Wi koulè m marye men se pa, m pa kwè se yon maryaj an koulè ki te ka fè moun pran feeling. E pa fawouche w ap fawouche m tou paske yè w te di jwenn gwo bouton. Mwen menm pas fawouche, m pa konn fawouche moun non pas. Anben ok pas, sorry pas. M te di sa vre sorry. Bon ok, m ap fè yon bagay pou nou ya. Ya fini. Ou konn sa k nève m nan? Li parèt, kot se lè sa l ap vin bay feeling. Kòman w fè pran feeling non pastè? Renmen m renmen w pas ki fè m pran feeling nan ou. Fè pa. Merde! Le monde kraze. Gade yon vye ti fidèl ki pran feeling yon gwo bout pastè konsa. Konnen w pa konnen pas mwen se yon ti kawosi gwo motè m ye. Merde! Peye pepe, zakataka telima. Oh! Letènèl, se sa defwa w te di le tan de twoub è devan nou an vre wi. Humm! Pwoblèm pran S. Non sèlman li pran S, pwoblèm an Ayiti genlè li pran X. Non, li depase X, li pran ENT. Ah ah! Pele pepe. Men lap fèm jwe dou. Oh! Ki mwen? Son konbinezon. Se pa konbinezon pas. Al avèl. Ah pas, tout sa pa bezwen pas. Men non, se vre. Paske imajine w, nou, tann, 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 tann. E pa grandi ou te vin grandi? Wi pas. Mesye Jesi fò m gen yon bagay m esplike ti kanpèch ban m avanse pou m esplike li. Pa gen pwoblèm. Ti kanpèch, ou pa konnen pastè Jesifra ban m feeling tout bon? Kòman ou ka ede m? Bagay sa, se grandi ou te vin grandi? M pa kwè se pou sou pastè Jesifra pou ta rive. M pa kwè se sa non. Se pa grandi ou te vin grandi? Wi. Pastè Jesifra pa nan jwèt non. Konsa tou, wè jan w ye la? Jesifra se yon nèg ki gen dwa pa vle fè w grandi ankò wi. Men lap fèm ri tou. Gade, al avèl. Yo pas, pas, pas. Al avèl, ale, ale, ale. Nou soti lwen, ale, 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 ale. Ale, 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 ale. Ale. Pas, vini, vini. Pas, pa fè sa, pas. Non, men non, men sa pa posib. Nou soti lwen, pas, pou nou vini. Wi, nou soti lwen, se pa afè grandi nou vin regle. Wi, pas. Grandi, epi de nèg li vini. Oh non, pas. Si m pa t konnen si se. E pa kesyon de pa t konnen. Non, non, ok, ann travay, pas, ann travay. Se pou sa nou vini, pou grandi a, li bezwen grandi tou. Ann travay, pas. Non, men kò regle bagay grandi. M te pale w, m te pale w. Kote w t ap vini, m te pale w. Ou pa pale l kòman m fè tout moun nan mond la grandi, dans le monde entier. M fè Meksiken grandi, Ameriken grandi, m fè tout, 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 tout nasyon chinwa. Wè sa m t ap di w la? Oh, oh. Japonè, tout se mwen ki fè yo grandi. Epi kareman si la, menm si la, ou vin grandi, epi konnen pa lòt bagay ki fè, se de koulè l ap pale, oh wi, de brezo, de gwo bouton, maryaj koulè a. Wè la Jesifra pral fè w grandi wo wo kongòl. Kongòl ou pral. Se sa k fè Jezi pase, se la m mennen w. Enben cheri, konbyen kòb m ap ba w pou fè m grandi? Dayè, non, non, bay se m ap pale avè w vrèman. Voye voye l. Voye voye l. Paske imajine w, non. Mwen de tout sa pare, mwen se cheri. Kiyès ki cheri w la? Se yon pastè ki la. Pa cheri, ou pa ta renmen gen de fanm? Non, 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 aprè madanm mwen, m pa nan bagay konsa ankò. Vin, vin ba li, vin ba li, vin ba li. Kòmsi tann, tann, tann. Kote w jwenn li menm? Ah, se moun pa m. Se moun pa m, li di li ta renmen grandi. Li ret anfas kay mwen an. M t ap pale avè l de travay la w te fè pou mwen an. E li di l ta renmen. Kòman, ou kòmanse wè w ap grandi? Ah, m kòmanse wè m ap grandi paske se lè m chita. Ah, ok. Pa gen pwoblèm, relax. Kounye a li di l ta renmen grandi tou. E menm menm kote pastè Jezi pran. Ok, m ap travay pou li. Pandan n ap travay pou ou an, silvouplè, pa mete kenn bagay ou pran feeling, sesi sela, ti bagay. Ou konn sa? Sa se bagay, ou konn se kòman sa rele? Sa rele bouzen. Ou tande sa ki konn sa rele? Tout gason se vakabon pa. Oh! Vin ba yo. Se voye yo voye. Oubyen di m, se w vin an vin avè l menm pou sa espesyalman. Se pa voye yo voye pas. Se mwen ki nan. Eskize mwen, m pa t dwe di bouzen pou moun ap tande. Ou konprann sa m di w la? Ou wè, ou, bon. Bou, m pale w boubou. Èske, oh, e pa li. Pele pipi. Lè m di w bou, ou konn sa vle di? Ou te di m bouzen, ou di m bou, se nou gato bon? Pele pipi. Pa pale ak pastè a konsa, tande. Al avè l! Pa pas, pas, tanpri w pas, kite sa, kite sa, pas. Kite sa. Tanpri w pas, Non, non, non! Tout sa pa bezwen pas. Tanpri w. Ok pas, tanpri w. Men non se vre, moun nan pa rete ti te la, li gentan wè, li pran feeling. Nan ki, nan mwen. Ou bezwen, ou deja konnen, je suis marié. Kounye a men, kareman di konsa, oh si m pa ta mennen 2 fanm. Oh oh. Premye fwa wi m pran feeling nan pastè konsa. Nan dènye tan sa pas, ou pa pwofite w chire wi. Pwofite nan kisa? Nan mwen menm sa genyen pas. E al avèk e m pap fè grande ankò. Gade, gade, fout boudaw la. Atche mesye. Konsa w te wè m ye? Ou pa wè m kòmanse ap grandi? Ou vini pou grandi, se nan pran feeling ou ye. Men madanm a pastè a dèyè. Wè si l tande, l ap pran w, l ap voye w anlè, l ap bliye atrap ou. Pa si w gen de, de pa peche. Bon, de se peche. Daprè Sòm, Apokalis, Jan Batis, Noye 12, vèsè 13. Ou gen de fanm, se yon peche. Pas, se paske m apresye w ki fè m renmen w. Gade, ou konn sa k pase? Se Satan ki voye w al di Satan w pa wè m. 1. Dezyèmman, se Lisifè ki voye w tou, di m pa la. Sa fè 2. Si pa egzanp, se te lènmi m yo ki voye w di m pa la tou. Ti konprann? Se lènmi tout peyi an ki ta voye w. Ay di w pa wè m tou. Oh cheri, mwen pa pale wi. Ou pral manje a dat 110. Ou pral manje? Wi, m pral manje, m pral manje baby, m pral manje. Ebyen ok. Madan pastè. Se madanm sa? Wi. Waw. Wè nou sanble. Menm pwoblèm. Sa k pase? Sa k pase? M swete nou te satilfè de videyo sa. Nou konn sa nou pral fè kounye a? Pandan nou satilfè de li a, premye bagay n ap fè, al achte komedi mizikal nimewo 3 Jesifra sou tout rezo sosyo yo. Nou pa te achte online. Thank you anpil. Pi E bagay pa ri. Ade. Bay li. Ade. Ala paj. E. E. Wi. E. Mwen menm se laprès. Pèsòn moun pa gen dwa pran videyo Jesifwa, defòme l, lage sou chanèl yo. San sa, n ap ripòte nou. Paske Jesifwa gen pwòp chanèl pa l ki se Jesifwa. Bann abolotcho, bann vòlò kremas. Mezanmi, piti. Lè ou pa la pa gen lajwa. Tèlman orijinal Jesifra. Ou gen anpil diplikata. Etazini. Fotokopi Jesifra. Ou wè sa tou? A Paris.